Bonjou oubyen bonswa avèk chak zanmi ki pral gad videyo sa. Kòm nou konn non an deja, se Brunel Jean kòm etan chantè, gitaris, konpozitè, chèrchè osi. Bon, jodi a la mwen vin avèk ti bout videyo sa pou nou jis pou m prezante nou yon nouvo fwi. Fwi sa gen anpil moun ki poko fè konesans avè l, sitou moun ki Pòtoprens yo. E majorite moun ki fè konesans a fwi sa, se moun ki te pase yon ti tan ap viv an pwovens. Ou menm ki fè konesans avèk fwi sa deja, m ap mande w pou w kite yon ti mesaj nan kòmantè a pou mwen. E kite non l, di m kòman l rele. E aprè m gon videyo ke m ap fè, m ap vin eksplike nou orijin li, m ap vin di nou kòman ke l fonksyone, tout bagay ke ou jwenn ladan l. E ou menm zanmi pa m ki apèn ap tande nou la, m ap mande w si w poko abòne avèk paj Facebook la ki se Brunel Jean Artiste, m ap mande w tou fè sa kounye a pou w pa rate youn nan videyo ke nou gen pou nou pataje avè w. E zanmi pa m, m ap kontinye mande nou pou nou pataje videyo m yo pou plis moun kapab wè yo e dekouvri bèl bagay sa ke n ap fè la. E se sèl fason ke nou kapab sipòte m pou paj la kapab mache pi byen. Bon, se te avèk nou Brunel Jean, zanmi pa nou. E n ap rejwenn mwen nan lòt videyo ki pa twò lontan, ok? M swete nou tout pase yon bòn joune. N ap kwaze trè byento.